fason pou fè lè a sòti. Ok? Ok. Hey guys, kòman nou ye? Byenvni nan premye videyo sou chanèl sa. Chanèl sa, se yon chanèl ki pral pote anpil bèl videyo spò pou nou, ok, kote n ap montre kòman pou fè mouvman yo nòmalman. E si w ta vle gen misk, ou ta vle pèdi pwa, ok, jodi an nou pote solisyon pou ou. Ou menm k ap kase tèt ou, ou bezwen yon coach, ou bezwen yon moun ki pou ede w, pou montre w kijan pou ou reyalize rèv ou, ebyen nou la. E pou m kòmanse, non pa m se Coach Negrito, m akonpaye ansanm avèk James Smith. Ok, so se nou menm w ap toujou wè sou chanèl sa ki pou pote bèl videyo spò pou ou. Ok, ou menm ki renmen spò, pa bliye, kòmanse like, kòmanse pataje. Ok, jodi an, videyo nou genyen pou ou, ok, ou menm ki fanm, ou menm ki gason, ou ta renmen gen yon vant pla, ok, videyo nou jodi a se abs, ok, se abdo. Nou pral montre w kijan pou travay abdo, mouvman k ap nesesè pou fè epi pou reyalize rèv sa, ok. Pa bliye, rete la, ann kòmanse. Ok guys, jan m di nou an, nou pral kòmanse avèk premye mouvman an. Mouvman sa, men ki kote l travay, ok. Li travay anwo, anwo abs yo, ok. Li travay pati sa, ok. Se yon mouvman ki vrèman efikas, ok. Ann gade. Ok, nou pral kòmanse. Ann ale, n ap kòmanse. Ok, guys, lè w ap fè mouvman sa, lè w ap fè mouvman sa, teknik lan se enspirasyon e ekspirasyon, ok? W ap fè lè a sòti e w ap fè lè a antre an menm tan. Ok, ban m montre nou nan ki fason, ok? Nan fason konsantrasyon, kote w ap pase moute, ok? Kisa w ap fè? W ap pouse lè a sòti, ok? W ap pouse lè a sòti. E lè w ap retounen desann, ou fè lè a rantre pa le nez. Pase moute. Ok? Ou jete lè a. Ok, ann ale. Ok, men evite fè twòp efò sou kou w, ok? Lè w ap fè sa, evite fè twòp efò sou kou w. Depi w fè efò sou kou w, w ap gen pou fè mal, ok? Ann ale. Kòmanse lejèman. Ok? Ann ale. Ok, eseye fè yon ti leve, fè yon ti leve pi wo toujou. Ok? Ou menm k ap gade, gade sa byen pou pa fè erè sa. Lè w ap fèk debite nan mouvman sa, pou pa fè twòp efò sou tèt ou, ok? W ap gen pwoblèm nan nek ou, ok? W ap gen pwoblèm nan kou. Ann ale, se yon mouvman, jan m di nou, ki vrèman efikas, ki travay, ok? Les hauts des abdos, ki travay anwo abdo yo, ok? Wè? Ale, e konsantrasyon pou fè lè a sòti, ok? Ok. Ok, dezyèm mouvman guys, nou pral travay les obliques, ok? Nou pral travay kote a, ok? Nou pral travay bò sa. Ok, mouvman sa se yon mouvman ki jan difisil, si w fenk debite, ou ka pa ka rive pou w ka fè 15 touche, ok, nan chak bò, ou fè 15 touche, men mezi w ka fè a, ou fè l paske m konnen w ka fenk debite, ok? Ann ale, n ap kòmanse avèk mouvman, mouvman sa rele Russian twist, ok? Let's go! Yonn, ok, yeah, respire byen, ok. Fon ti leve pye w. Ok, fon ti leve pye w, ok. Ale. Ok. Yes, ok. Mouvman sa guys, li travay oblik sa yo, li travay bò sa yo. Ok? Yes. Ann ale. Si w ka fè 15 nan li, ok, fè 10 a 15 repetisyon. Si w fenk debite, ou ka fè 10 repetisyon paske se vrèman difisil. Ok? Ann ale. Ok, pa fè mouvman twò rapid, ok, jan w wè, jan nou wè y ap fè l la, fè mouvman trè slow, ok, fè l slow, pran san nou pou n fè mouvman. Lè w fè mouvman, ou pran san w fè l, mouvman pi efikas, ok. N ale. Oubyen, si w pa ka fè l pye lonje, ok, n ale nou mèt kanpe, fè yon ti kanpe. Si w pa ka fè l pye w lonje dwat, ou ka fè l koube jenou w, ok. N ale, ok, ann eseye pou n wè. Ok, vwala. Ale, nou ale. Ok, wè, se menm mouvman. Ok, se menm mouvman w ap fè, ou jis fè l avèk pye w koube, ou fè l nan fason ou santi w ka fè, nan fason ou pi alèz lan. Nou kapab wè. Ok, jan m di w lan, fè 8, 10, 15 repetisyon, tout tan w santi w kapab. Men pi plis repetisyon an, se 15. Ok? Wè. Respire byen, ok. Enspirasyon, ekspirasyon. Ok. Ok guys, dènye mouvman nou, twazyèm mouvman nou, ki travay vant lan konplè, ki travay anwo, ki travay mitan, e ki travay ba vant lan. Ok, se yon mouvman ki konplè. Ok, mouvman sa, li rele plank, normal plank, ok, se plank nòmal, konsa, oubyen planch, ok, si w ap di sa an fransè, ki se planch. Ok, medam, n ap kòmanse. Ann ale. Ok. Mouvman sa, fè trè atansyon lè w ap fè l. Si w ap travay vant lan, pa egzanp, desann, desann do, desann do. Gen moun ki fè l konsa lè y ap debite, yo fè, yo toujou fè erè sa. Ou wè, yo kòmanse ansanm avèk senti a plonje. Depi senti plonje, se zewo. Ou dwe fè senti an resòti, moute do, moute do, do, do. Bosi l, bosi l, antre, alèz. Desann sa. Vwala. Se konsa mouvman sa. Epi, gade byen. Gade byen, sa, epòl ansanm avèk koud ponyèt lan, sa yo alinye, ok? Sa yo alinye. M konnen se yon mouvman ki difisil. Depi sou 3, 4 segonn, senti w ap deja retounen plonje. Paske depi w poko abil ou fèk ap debite, li trè di, li trè di, ok? Si w ka fè 10 segonn a 20 segonn oubyen lè w kòmanse alè ou ka fè 1 minit, 2 minit, bon, m panse l ap plis garanti pou mwen. Si w ap fèk kòmanse, se konsa mouvman fèt, ok? Evite desann senti an. Pou senti a pa plonje anba, ok. W ap fè yon ti moute senti an, do an, bonbe do an, ok, moute do an. Vwala. Sa se pozisyon nòmal la ou menm, ok. Monte senti, monte senti, pa plonje, do, bonbe do an. Ok, alèz, ok. Gade sa, epòl, yon ti moute senti pa tè, leve, leve, m konnen difisil, m konnen sa difisil. Ok, n ale. Epòl lan ansanm avèk kout ponyèt lan, sa yo dwe alinye, ok. Si yonn devan yonn dèyè, w ap gen pwoblèm nan epòl. Se pa bon sa. Ok? Ann ale. Ou ka fè mouvman sa a chak maten lè w leve oubyen chak aswè, chak lè w gen tan, ou fè mouvman sa a pandan 10 minit, ou repete yo, ou repete yo, ou repete yo trwa, chak, de chak twa fwa. Ok, ou repete yo, m panse ke w ap deja jwenn rezilta. Ok, ou menm k ap gad videyo sa a, pa bliye pataje. Ok medam, mèsi. Pa bliye ou menm k ap gad videyo a, antre. Antre. Ok, pa bliye nou menm k ap gad videyo a, like, pataje, epi si w gen yon dout, kite yon kòmantè nan videyo a. Menm jan avèk medam yo la, yo trè fatige, yo trè bouke paske mouvman yo di, yo difisil. Ok, mèsi ou menm ki t ap gade, jan m di w lan, non pa m se Coach Negrito, n ap toujou la avè w pou w ka jwenn videyo prèske chak jou w ap jwenn yon kalite videyo k ap ede w nan spò, k ap ede w nan miskilasyon, k ap ede w nan lè w pèdi pwa. N ap vin avèk anpil videyo pou ou k ap ede w anpil anpil. Ok, tchaw tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo.